Hello hello fanatik Keyla yo byenvini ankò sou ti tèt chanèl Keyla zen sou zen an nou konnen depi n tande vwa sa se gade l jan l ye a ki rantre lakay ou san retire san mete ou pral gade ti tèt zen an san nou pa mete anyen ladan jan l tonbe a se konsa nou lage l nou pale twòp ann antre nan ti tèt videyo a N ap fè w konnen ke rasis sa ke w te wè jwè ayisyen yo t ap sibi sou tèren an se pa yon rasis ki kòmanse pandan match Ayiti Ekòs la. Se yon rasis ki la depi avan menm yo te kalifye pou koup di mond lan kote ke antrenè a fè konnen ke pandan yo fin bat match Nikaragwa a ki t ap fè yo kalifye pou mondyal la, malgre yo fin bat yo te toujou ap rete tann pou fifa konfime ke wi vrèman yo kalifye pou koup di mond lan malgre nou fin bat Nicaragua e se sèl match sa ki te rete pou nou te bat pou nou te kalifye malgre nou fin bat match la nou te toujou potko konvenkan ke nou prale nan koup di mond lan nou te oblije ap tann se kòmsi se yon favè malgre nou goumen jiskobou nou goumen nou bat ekip la avèk fòs nou malgre sa nou te toujou sa antrenè a vle fè nou konprann nou te toujou ap rete tann apre yon ti tan pou fifa ka di ok wi nou kalifye pou mondyal la se depi lè sa rasis la kòmanse nou konnen tou se pa yon rasis ki kòmanse jounen jodi a la pandan koup di mond lan se yon rasis ki la lontan se yon hèn ki nan kè moun yo depi lè apre batay vètyè nou te goumen nou te bat blan fransè Se depi lè sa a haine sa a nan kè moun sa yo pou nou. Yo pap janm renmen nou e yo pap janm renmen nou. Antouka m pale twòp banm kite yo al gade ti tèt videyo a. On sait qu'avec Haïti, de toute manière, rien n'est jamais facile. Il faut faire preuve de résilience. Même lorsque nous avons gagné notre dernier match contre le Nicaragua, il a fallu qu'on attende quelques minutes avant d'être sûr d'être qualifié. J'ai l'impression que c'est la même chose. Je leur martèle depuis le début de notre préparation que ça serait trop facile d'être en tête ce soir après une victoire, que si on doit se qualifier, ça se fera dans la difficulté et peut-être sur les dernières minutes du troisième match. Donc on est conditionné pour ça. Voilà, il va pas. Si nous avions gagné, il n'aurait pas fallu tomber dans une euphorie. Il aurait fallu canaliser tout le monde et là, je vais pas tomber dans un catastrophisme ambiant. Il y avait des choses plutôt intéressantes. Après, le très très haut niveau, il suffit d'un oubli pour se faire sanctionner et ça a été le cas ce soir. Maintenant, c'est une montagne qui arrive dans 5 jours avec le Brésil. Voilà, on va essayer d'être à la hauteur. C'est de toute manière un match de prestige. Et quand on a été absent 52 ans de ce type de compétition, on ne peut pas galvauder le plaisir d'être là. Et il faudra savourer toutes les minutes, donner le maximum, faire les efforts nécessaires. Et après, même face au Brésil, il peut se passer beaucoup de choses. Je suis bien placé pour le savoir, puisqu'avec le Cameroun, nous leur avions fait mordre la poussière lors de la dernière édition. Donc c'est ce qu'on va essayer de réaliser.